Si w gade nan men m la, w ap wè m gen 2 paspò. Yon paspò dominiken e yon paspò ayisyen. Kesyon nou pou jodi a, èske yon moun ka vwayaje avèk 2 paspò diferan? Èske yon moun ka vwayaje avèk 2 paspò diferan? Repons lan se wi. Legalman, yon moun ka vwayaje avèk 2 paspò diferan. Ki moun ki ka vwayaje ak 2 paspò diferan? Yon moun ki genyen doub nasyonalite. Yon moun ki genyen doub nasyonalite kapab genyen 2 paspò. Moun sa a ka vwayaje ak tou 2 paspò l san pwoblèm. Gen moun ki genyen doub nasyonalite, gen moun ki genyen trip nasyonalite. Ou ka vwayaje ak 2 paspò, ou ka vwayaje ak 3 paspò, ou ka vwayaje ak kantite paspò ou vle, depi w gen nasyonalite peyi sa yo. Sa se yon paspò dominiken, sa se yon paspò ayisyen. Paspò ayisyen an, se pou mwen. Paspò dominiken an, se pou madanm mwen. M jis prete paspò sa pou m fè videyo a. Ok? So, yon moun ki gen doub nasyonalite ka vwayaje ak 2 paspò san pwoblèm. Gen moun ki ameriken, gen moun ki ayisyen an menm tan. Gen moun ki espanyòl, gen moun ki brezilyen an menm tan. Donk, moun nan ka vwayaje avèk tou 2 paspò l san pwoblèm. Nan mond lan, chaje moun ki gen doub nasyonalite. Chaje moun ki gen trip nasyonalite. Moun sa yo ka genyen 3 paspò, 2 paspò, yo ka vwayaje ak paspò yo san pwoblèm. Gade, m ap ba w enfòmasyon ke w pa t konnen. Chak m fè videyo yo, ou pa pataje yo. Poukisa? M ap ba w enfòmasyon ke w pa t konnen. Enben, pataje videyo yo.